lansan e, mwen lansan, mwen lansan e, mwen lansan. Mwen lansan e, mwen lansan, mwen lansan e, mwen lansan. Te gen yon seri de esklav ke yo te mennen isit, ann Ayiti. Esklav sa yo te soti espesyalman nan peyi Dahomey ann Afrik, ke koulye a yo rele Benen. Alò, anpil nan esklav sa yo, se nan nò peyi a ke yo te ye. E nan nò peyi a, se la ki te gen gran plantasyon. Mission du vaudou, c'est bien évidemment le créole, malgré le syncrétisme vaudou-religion catholique. Donc, nier la langue, le créole, et ou nier la religion vaudou, c'est nier carrément deux dimensions extrêmement importantes de la culture haïtienne. Nou te gen yon bann pè breton ki te mennen esklavaj la isi ann Ayiti. Pa egzanp, pou depòtasyon de Tousen, se sa te mennen pa yon pè katolik. Sa vle di vodou a, se li menm ki, m ta ka di w, ki te konsolasyon esklav yo sou le teren. Paske lè sa a pa t gen okenn relijyon kretyen ki te kanpe reyèlman, ki pou te konsole yo pandan dire tan ke esklavaj la te pran ann Ayiti. Vodou se pa yon bagay ke moun kapab dechouke. Okenn moun pa ka dechouke. W a tchwe 100 ougan, w a tchwe 200 ougan, vodou ap toujou la. Se yon bagay ki fèt avèk Ayisyen an menm, li ne vodouyizan. Menm sa k ap di w li pa vodouyizan, li nan manti.